Tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se TLV YouTube ki antre lakay ou, ki pote videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abone a chanèl la, ki se THV Tube. Se yon chanèl ki vrèman, non an vrèman fasil, e se konsa tout sa ke nou ba ou sou chanèl yo, se konsa w ap wè rezilta yo, yo vrèman, vrèman parèt trè fasil. Ebyen, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. Videyo ke nou pote pou ou zanmi m, nou vin pale w de timoun ki ap fè dan. Lè nou di timoun ki ap fè dan, sa ke nou pral di w lan, se pa bagay ke se lè timoun nan kòmanse pouse yon grenn dan, de grenn dan, se lè sa ou pral fè l. Non. Ou pral fè tretman sa a, se pandan timoun ou an li menm, ou konnen ke a 5 mwa ou 4 mwa, paske gen timoun, paske m t ale nan yon lopital, gen paran ki di ke gen timoun ki fè dan a 3 mwa, sa m pa konnen l. Men depi 4, 5 mwa, ou konnen timoun sa li nan peryòd l ap travay, ou sipoze fè tretman sa a pou li. Ok zanmi m yo, kijan ke ou pral fè tretman sa a e poukisa ke ou pral fè tretman sa a? Ou konn gade ke gen anpil timoun ou wè lè timoun nan rive nan peryòd kote ke l ap travay, dikou timoun nan li gen yon ekip bouton ki pouse sou li. Ou gade ou wè timoun nan ankò, depi l rive nan peryòd ke li pral travay, ou wè timoun sa a vizaj li vin blèm. Timoun sa a li vin ap demegri. Ou gade ou wè nan peryòd ke timoun sa li menm l ap travay ankò, ebyen ou wè timoun sa l plede ap dyare. Timoun nan dyare tankou se kana. On moman la ou wè l ap mache la byen pwòp. Li, padon, gen timoun ki mache a 7 mwa. Gen timoun ki mache a 7 mwa, jan ke nou di la. Timoun nan dwa ap mache la ou wè l ap dyare. Timoun nan, lè l nan peryòd kote ke l ap fèk fè dan, ou pa t fè okenn remèd pou li, ou gade ou wè timoun nan chita la, li kote l chita, li gentan vayi anba dèyè l avèk dlo. Timoun sa se pa dyare l dyare non se dlo timoun nan bay. Lè konsa, gen pafwa timoun nan se dlo bouch li l konn bwè, ebyen tretman sa ke nou pral ba ou a, ebyen l ap vrèman vrèman ede timoun yo, l ap bon anpil pou timoun yo zanmi m yo. Gen anpil timoun tou, lè w wè timoun nan l ap travay, timoun nan rechinya. Gen timoun pa gen kote nan kò yo pou ta pike yon grenn epeng paske tout kò yo chaje avèk bouton. Ebyen tretman sa li vrèman yon tretman ki bon e yon tretman ki sur e sesi se yon tretman ke mwen menm mwen fè eksperyans avèk li. Tretman ke nou pral ba ou a e li vrèman bon, li vrèman nòmal. Ok kisa ke li ye? W ap bezwen yon ti lwil, yon ti lwil maskriti, w ap bezwen yon ti koton blan oubyen yon ti twal blan sterilize. Lè n pale de ti twal blan sterilize a, gen anpil moun ki pa konprann. W ap bezwen yon ti twal blan ke ou mete nan yon dlo cho, ou mete l nan yon dlo cho, ou retire tout mikwòb ki sou li epi w tann li nan yon solèy. Sa vle di ou lave twal la, se menm jan ke w ap sterilize yon kilòt ou pral met sou ou, ou mete l, ou vide dlo cho sou li, aprè sa ou mete l nan yon solèy ki vrèman briye. Se konsa ou pral sterilize twal sa a, pou w pa di ke nou menm nan THV Tube nou pote mikwòb antre nan bouch timoun ou an, paske se nan bouch li ou pral itilize twal sa a. Ebyen, kijan ke ou pral fè tretman sa ke nou di w lan, remèd sa a, ou kòman nou te ka di ke prevansyon sa a, prevansyon dantè, paske lè timoun nan pral fè dan, se yon prevansyon ke li ye. Ok zanmi m yo, ou pral pran lwil maskriti sa a, w ap chode l nan yon kiyè oubyen nan yon ti bòl, w ap chode li. Lè w mete lwil maskriti an chode, sa vle di, lè m di chode a, se mezi ke ou santi ke timoun nan li ka pral sipòte ti chofman sa a. Sa vle di, se pa bagay ou pral mete pou w wè l ap fè timid pou l bouyi. Non. W ap annik pase l sou dife an li cho. Epi ou pral pran ti koton blan sa a oubyen twal blan sa a, ebyen w ap pran li, w ap ouvri bouch timoun ou an. W ap pran lwil maskriti a, ebyen w ap byen pran koton an, oubyen w ap byen pase twal blan an, w ap kenbe l nan yon mezi ke men w pa pral nan lwil lan, pou men w pa bay pwoblèm, paske men w sa ka rive anba dwèt ou gen kras, non. Ebyen, w ap byen kenbe li, ebyen, w ap tape l nan lwil maskriti a. Lè w fin tape l, mwen menm, mwen ta konseye w, yon moun ki pral fè remèd sa, pa itilize fo zong. Pa met fo zong paske anba fo zong yo toujou gen kras. Zong ou, met sure ke ou koupe tout zong ou. Ou koupe tout zong ou, fè zong ou byen pwòp, paske dwèt ou pral gen posiblite pou l rantre nan bouch timoun nan. W ap byen bwose zong ou, lè w fin byen bwose zong ou kounye a w pral fè sa ke nou pral di w lan. W ap pran lwil maskriti an, tyèd lan, w ap tape twal la ladan l oubyen koton an, w ap pran bouch timoun nan w ap ouvri l, aprè sa w ap tape. tout twal la, tout koton an sou jansiv timoun nan. W ap tanponnen jansiv lan, w ap tanponnen jansiv lan, w ap fè sa de 15 jou, w ap pran byen tanponnen bouch timoun nan, lè w fin byen tanponnen l, fè sa pandan 15 jou avan. Aprè sa w ap pran yon poz pou wè si timoun nan ap rive nan peryòd kòmsi l ap montre w ke li pral travay. Aprè sa w ap kontinye l. Oubyen tou, ou menm ki p ap travay kòmsi ki pa pral travay, ki la ak timoun nan, ou ka kontinye fè sa depi nan 4 mwa pou jiskaske timoun nan li menm li fè dan. Pou jis li fè dan, pou jis li montre w ke l ap pouse dan. Ebyen, depi timoun nan ap montre w l ap pouse dan, w ap wè, se gade w ap gade, w ap wè dan pouse nan bouch timoun ou an. Ou p ap wè timoun ou an gen bouton. Sèl ti bagay ke timoun nan li ka montre w ke li genyen, paske pa bliye se dan ke l ap fè, li ka pa gen apeti. Kisa k pral fè l pa gen apeti? Se paske sa ke w pral ba li a, li pral pa ka manje l. W ap wè timoun nan se sèl lèt l ap anvi bwè, paske li p ap ka kraze ti manje oubyen ti labouyi, ti bagay ke w pral ba li. Li pral pa ka mete yo sou jansiv lan, se sa ki pral montre w ke timoun nan l ap fè dan, paske se sa ke l pral genyen kòm yon pèt dapeti. Se sèlman sa timoun nan pral gen jan ke nou di w lan, timoun nan p ap gen bouton leve sou li, e fè li jan ke nou di w lan. Pa kòmsi rate l pou pa fè l jan ke nou di w lan, aprè pou di wi, nou te ba w yon remèd ki pa t bon. Mwen menm remèd sa mwen chèche l lwen pou nou, Yon zanmi ban mwen l, mwen pa kenbe l pou kont mwen, mwen fè l, mwen wè ke li mache, li nòmal, mwen pote l pou nou. M ap mande nou pataje videyo a, like, kite kòmantè pa w, mande nou avi pa w, abone ak chanèl la ki se THV Tube, pa bliye pase sou chanèl sa ki se Ti Koze Fanmi LP pou n al konnen konsèy pou timoun nou yo, pou n al konnen plis detay kijan ke nou menm ki se paran nou ka edike yon timoun. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.